Frères et sœurs dans le Seigneur, chers amis internautes, bonjour. Maten an, chèn Theos View kontan pou l kontinye prezante w pwogram Legliz Jezi Kris la. Jodi a nou deja 8 janvye 2021, li rete nou 357 jou pou nou pase nan ane 2021. Ane 2021 ki se yon ane regilyè, li pote 365 jou, pandansetan ane 2020 an te pote 366 jou. E konnya, n ap envite ou koute yon bèl mizik avèk yon koral nan L'église de Dieu de Nazon k ap chante pou nou yon trè bèl seleksyon e nou envite ou pou kapab, ebyen, odisyone bèl seleksyon sa a la glwa de Dye. Ebyen wi, nou pwofite okazyon sa pou nou di bonjou a tous les fans de la chaîne Theos View, sa yo ki an Ayiti, sa yo ki Ozetazini, sa yo ki an Frans, tout fanatik nou yo, tout frè ak sè nou yo ki branche, ki Chili, ki Santo Domingo, ki Mexico, ki toupatou, ki abitye tande, ebyen, chèn Theos View, nou mande w kontinye branche sou chèn Theos View pou nou kapab kontinye fè travay la ansanm, e n ap kontinye kite w, ebyen, odisyone bèl mizik sa ke Chorale de l'Église de Dieu de Nazon ap chante pou nou a la glwa de Dye. Alelouya, alelouya, gloire à Dieu, gloire à Dieu. Nou di mèsi à la chorale Tehilal de l'église de Dieu de Nazon ki sot chante pou nou yon trè bèl seleksyon nan pwogram legliz Jezi Kris la maten an sou chèn Teus View. Nou kontan e kounye a mes frères et sœurs dans le Seigneur, an nou priye pou nou kapab ebyen pase tout suit nan meditasyon nou pou jodi a. Dieu d'amour, Dieu tout-puissant, Papa nou ki nan syèl la, o non de Jezi, nou apwoche devan ou, nou di w mèsi pou tout byenfè w anvè nou. Mèsi paske nou la ankò, nou vivan, Senyè, gen anpil moun ki te fè plan pou yo te la pandan 2021 an, malerezman yo pa la. Gen anpil moun ki malad nan moman sa, m ap mande w va touche yo d'une façon particulière. E nou priye w, Senyè, pou les frères et sœurs qui sont en difficulté, nou mande w, Bondye, puisque tu es le Dieu pourvoyeur, le Dieu qui pourvoit à nos besoins, nou mande w, Senyè, ou va pourvoir bezwen frè ak sè nou yo, moun ki an difikilte yo, moun ki pa konn sa pou yo fè yo. Alelouya, yo pa konn si pou yo moute, si pou yo desann, men nou konnen, ebyen, repons yo se nan men w yo ye, ebyen, delivrans lan se nan ou li ye. Konsa nou priye w pou sa yo, tout moun ki an difikilte, sitou, ebyen, lè kwayan, moun ki mete konfyans yo nan ou menm, Bondye, ou va fè pwovizyon pou yo, ou va louvri dè pòt ki fèmen devan yo, Senyè, tout montay ki kanpe devan yo, Senyè, nou mande w o non de Jezi, ou va kraze montay sa yo, tout lamè wouj ki kanpe devan yo, ou va fann lamè wouj pou yo, ou va jete Jeriko yo, Senyè, pou pitit ou yo kapab libere, pou yo kapab santi, ebyen, yo gon Bondye ki kanpe pou yo. Papa, mèsi, Senyè, pou chèn Teus View ke w ap itilize pou kapab beni, ebyen, moun ki vle jwenn benediksyon yo. O, Papa, n ap mande w pou kapab itilize chèn Teus View kòm un instrument pou fè veyikile ta parole. Alelouya. Nou mande w, Senyè, ou va eklere panse nou, eliside nou, pou nou kapab konnen laverite. Ban nou lespri, ebyen, de disèneman, ban nou laklèvwayans pou nou kapab konnen laverite. Pèmèt, o Dye, ke ton Sentespri kapab demere an nou, paske se Lespri ou ki kapab kondwi nou dan tout laverite. Mèsi, nou priye w pou chak moun ki pral tande e ki pral gade videyo sa, Senyè, nou mande w, pèmèt, o Dye, yo kapab jwenn yon bagay pou nanm yo, yo kapab jwenn yon nouriti pou nanm yo, Senyè. Nou ba w glwa, nou priye w konsa o non de Jezi ki vi, ki rèy o syèkle dè syèk. Amèn. Frères et sœurs dans le Seigneur, chers amis internautes, une autre fois de plus, nous vous saluons dans le nom de notre Seigneur Jésus-Christ. Maten an nou kontan a chak fwa ke nou pral fè yon ti pale ansanm avèk ou, e san nou pa pran anpil tan, meditasyon nou maten an l ap nan Akt chapit 17, Actes des Apôtres chapit 17, vèsè, n ap li vèsè 10 e vèsè 11, epi n ap fè referans a kèk lòt pasaj ankò pou nou kapab, ebyen, fè ti bat bouch sa a la glwa de Dye. Nan Actes des Apôtres chapitre 17 vèsè 10 e 11, ban nou wè sa ke l di pou ou. Vèsè 10 la di ke, Aussitôt les frères firent partir de nuit Paul et Silas pour Bérée. Lorsqu'ils furent arrivés, ils entrèrent dans la synagogue des Juifs. Verset 11. Ces Juifs avaient des sentiments plus nobles que ceux de Thessalonique. Ils reçurent la parole avec beaucoup d'empressement et ils examinaient chaque jour les Écritures pour voir si ce qu'on leur disait était exact. Alléluia. Se tèks sa ke n ap li, nou li, dizon, e pou nou ka fè yon ti bat bouch à la gloire de Dieu. Men, si nou ta konsidere yon sijè maten an, nou ta di ke pouvons-nous croire toutes les paroles d'un prédicateur? Pouvons-nous croire toutes les paroles d'un prédicateur? E n ta di tou, èske n ka kwè tout pawòl yon predikatè ap di nou, tout pawòl yon pwofèt, oubyen yon apot, oubyen yon bishòp, èske nou ka kwè tout pawòl sa yo? Mwen te twouve ke li enpòtan pou nou te fè ti pale sa ansanm avèk ou, paske nou wè nan tan n ap viv la, gen anpil pawòl k ap pale. Gen anpil moun ki vini sou non Jezi Kris, ki vini ki di se sèvitè Bondye yo ye, se pwofèt yo ye, yo se pastè, yo se bishòp. Men nou poze kesyon sa pou nou di, èske tout pawòl ke yon predikatè, ou di mwens yon bishòp, yon apot, yon pwofèt ap di, èske nou ka kwè pawòl sa yo se pawòl ki vini de Dye, Se Lesentespri menm ki ba yo pawòl sa yo pou yo di. Lè nou li nan Actes des Apôtres, chapitre 17, vèsè 10 et 11, nou pa li tout tèks la, men nou ankouraje ou menm al lire, ebyen, Actes des Apôtres, d'une manière ou d'une autre, lire la Bible. Essayez lire la Bible, méditer sur la parole de Dieu, epi kesyone pawòl la, egzamine pawòl la, ou konprann, pou ou menm ou kapab gen konesans de la parole de Dieu. Ebyen nou wè ke nan Actes des Apôtres, yo pale nou kote Pòl avèk Silas, ebyen, yo te an vwayaj. E yo te rive kote nan Tèsalonik, kote te gen de Jwif, ebyen, de moun ki te kwè dan le jidayizm, menm jan avèk apot Pòl. Men, Labib di nou ke lè yo te a Tèsalonik, ebyen, Jwif Tèsalonik yo te vrèman di. Yo pa t vle ka konprann Pòl. Yo te vrèman ostil a Pòl. Men, lè nou li nan vèsè 10 e vèsè 11, nou wè yo di frè yo te fè Pòl avèk Silas pati pou yon zòn ki rele Bere. E se a Bere, Pòl pral rankontre yon lòt gwoup de Jwif. E yo di nou, Jwif sa yo pral plis modere, yo pral tande levanjil ke Pòl ap preche a. N'oubliez pas, mes frères et sœurs dans le Seigneur, que Paul était dans le judaïsme. Li te ansanm avèk mesye jwif sa yo ki te konsantre yo sou lalwa Moyiz, sou lalwa mozayik. Ebyen, gwoup jwif sa yo a Bere, yo te pran le tan pou yo te tande Pòl, e Labib nou di ke anpil nan yo te aksepte Lesenyè kòm sovè pèsonèl yo. Men sa ki enpòtan pou nou nan tèks la, se ke yo di nou ke, ebyen, lè Jwif a Bere, yo te diferan, ebyen, de ceux de Thessalonique. Ebyen, mes frères et sœurs dans le Seigneur, sa k vrèman atire atansyon m, se ke lòske Paul a preche la parole de Dieu, dans le verset 11e, la Bible nous dit que les Juifs à Bérée, ils examinaient chaque jour les Écritures pour voir si ce qu'on leur disait était exact. Jodi a, se gwo pwoblèm nou genyen, e pa sèlman jodi a, pandan dè syèk, se gwo pwoblèm nou genyen avèk anpil predikatè, avèk anpil moun ki nan legliz. Depi moun nan parèt, li di se, ah, je suis le pasteur, je suis appelé par Dieu, da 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 da, yo ba w yon pakèt pawòl. Epi tout moun vle fè w lalwa, se pou w kwè sa ke mesye le pastè di, sa ke moun ki pwofèt la di, moun nan parèt, li di l se pwofèt, san yo pa menm konsilte Labib, san yo pa menm egzamine la parole de Dieu, les Écritures, pou yo konnen èske vrèman vre c'est un prophète de Dieu. Èske ce prophète li vini de Dieu, oubyen ce pasteur est vraiment un pasteur appelé par Dieu. Men le fèt nèg la di w mwen se pastè, nèg la di w m se bishop, nèg la di w m se pwofèt, tout pawòl li bay jodi a lèzòm aksepte l. Men nou wè lè jwif a Bere, yo te konn lapawòl, yo egzamine lapawòl. Dabò se gwo fot ou kapab fè, ou legliz pandan dèzane, si w ap lire la parole de Dieu, w ap medite la parole de Dieu, gen de bagay yon predikatè vin ba w, ou pa ka bwè li, ou pa ka vale l. E pa lefè ke moun nan parèt li di w se Bondye ki di l, epi w gentan pote, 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 kòman, kòman kreyòl la, ou pote falo ba li, ou lage tout kò anba l, òm se pwofèt, Bondye pale ansanm avèk mwen, Bondye di, men fò w konsilte la parole de Dieu. Fò w egzamine les Écritures. E se sa ke les Juifs a Bere chak jou t ap fè. Ils examinaient chaque jour la parole, les Écritures, la parole de Dieu. Jodi a, nou menm, antanke sèvitè de Dye, antanke moun ki di nou kwè nan Bondye, fòk nou li lapawòl la, fòk nou li, fòk nou gade les enseignements de Jésus-Christ, les enseignements des apôtres. Lè yon nèg ap vin pale nou, yon predikatè ap vin pale nou, pou nou pa kwè tout sa ke l di nou, paske tout sa ke l di nou, li pa oblije laverite, mes frères et sœurs dans le Seigneur. Ban m li yon tèks ansanm avèk ou pou nou wè sa apot Pòl li menm li di. M swete nou li pasaj sa nan 1 Korentyen chapitre 7. Si w al li nan 1 Korentyen chapit 7, ban m fè nou yon bagay ke apot Pòl di. nan 1 Korentyen chapit 7, n a pral wè ke, ebyen, gen anpil fwa, nou pa pran tan pou nou li la parole de Dieu. Depi yon predikatè vini, depi yon pastè vini, depi yon nèg di se pwofèt li ye, li bay yon pawòl, epi nou di wi, se la parole de Dieu. Men sa apot Pòl di nan 1 Korentyen 7 vèsè 10 a vèsè 12. Ban m li sa pou nou. Aux autres, vèsè, ok, 1 Korentyen 7, vèsè 10, m ap li l nan vèsè 10 e a vèsè 12. À ceux qui sont mariés, Pòl t ap pale de maryaj. À ceux qui sont mariés, j'ordonne, non pas moi, mais le Seigneur, que la femme ne se sépare point de son mari. Si elle est séparée, qu'elle demeure sans se marier, ou qu'elle se réconcilie avec son mari, et que le mari ne répudie point sa femme. Pòl di, se pa mwen menm ki di sa, non. Anba onksyon Lespri de Dye. Non pas moi, mais le Seigneur. Sa vle di, kan se Bondye ki vle yon bagay fèt, ou pa gen anyen w ka fè ak sa. Sa Pòl di, se pa li menm k ap di pawòl sa, se Lesenyè k ap di l. Se sa k fè fò w konnen lapawòl de Dye. Lè yon nonm vin ap pale w de divòs, pou w ka di, men sa Labib di. Pòl, nan 1 Korentyen chapit 7, vèsè 10 a 12, Pòl di, sa se pa mwen ki di l non. J'ordonne, non pas moi. Alò, lè Pòl di j'ordonne la, c'est sûr Paul était sous l'onction du Saint-Esprit. Non pas moi, mais le Seigneur, que la femme ne se sépare point de son mari. E si fanm nan separe avèk mari li, se pou l rete san se marye. E ke gason an pa gen dwa repidye madanm li. E dans le verset 12e, Paul dit aux autres, Ce n'est pas le Seigneur, c'est moi. Sa vle di, yon predikatè, se pa tout sa yon predikatè di, se Bondye ki di pou l di l. Dèfwa gen de pawòl se moun nan ki chwazi li di l. Men nou wè, lèzòm tèlman pa konn la parole de Dieu, yo tèlman pa pran tan, anpil moun ki legliz, sa vle di tout, yo vin la nan legliz la sèlman pou y ap tande le pastè. Sa pastè a ba li a, de A a Z, se laverite, se Bondye ki di l. Mwen menm m ap asiste pandan 30, 30 e kèk ane m nan legliz, bagay m wè k ap pase nan legliz, bagay m wè nèg ap di, y ap di se Bondye ki di yo, Epi moun yo tèlman pa genyen la connaissance de la parole de Dieu, yo pa li la Bible, ou du moins, si yo li la Bible, ils ne font que la lecture littérale. Yo li littéralement, men yo pa pran tan, anpil fwa nou pa pran tan, lè nou pa pran tan pou nou medite, pou nou poze des questions, pou nou mande Lespri de Dye pou l gide nou, Ebyen nou vin aksèpte tout grimas, tout tenten ke yon predikatè ap vin di nou se Bondye ki di l. Nèg la vini l di w, oh Bondye te pale ansanm avè l, men remèd pou al fè, ou konprann, tonbe, tonbe flank moun kalòt nan tèt. Or si w te li labib, si w te gen la pawòl, si w te gen konesans de la parole de Dieu, ou t ap konnen ke Jezikri di disip yo, Voici les miracles qui accompagneront ceux qui auront cru en mon nom. Y ap enpoze men o malad. Se pa kalòt y ap bay moun nan nan tèt. Se pa kenbe y ap kenbe tèt moun nan pou yo jete l atè, pou yo frape l atè. Jezi di, na va enpoze men o malad e ya va geri. Men frè e sè, si nou rete dan la pawòl de Dye, si nou medite la pawòl de Dye, ebyen gon seri de bagay nou pa pran nan men nèg, lè nèg ap di w se Bondye ki di yo. Jodi a anpil moun manipile nan legliz. Le fè ke moun nan vini o non de Jezi, di se Jezi ki voye m, di se Bondye ki voye m, ebyen sa sifi pou yo kwè. Men se pa vre. Se pa vre, se pa vre, se pa vre. E pou mwen fini ansanm avèk meditasyon m, kòm m pa vle rive twò lwen. Lè nou li nan Jan 14, vèsè 26, na va li vèsè sa, Jezikri di, ebyen le konsolatè, Lespri de verite, lòske l va vini, li va kondwi nou dan tout laverite. Mwen m avèk ou, mes frères et sœurs dans le Seigneur, se pou nou gen yon koneksyon ak Bondye, se pou nou devlope yon relasyon avèk Bondye, pou nou gen Lespri Bondye nan nou, pou l kapab kondwi nou dan tout laverite. Se pa nèg k ap al kondwi w dan laverite, se pa yon pastè k ap al kondwi w dan laverite. Men ou menm fò w fè efò, fò w respekte lè disiplin, fò w gen disiplin nan lavi w, pou w chache Bondye avèk tout kè ou, avèk. tout kè ou, tout nanm ou. Chache Bondye tout bon vre e Bondye ap kite w jwenn li. Mande Bondye pou Lespri l abite nan ou, paske se wòl Lesentespri pou l gide nou dan tout laverite, menm jan Jezikri te di a disip yo, ebyen Sentespri a va kondwi nou dan tout laverite, li va raple nou tout sa m te di nou pa t konprann, ebyen Sentespri a wòl li, l ap la nan nou etènèlman pou l ka kondwi nou dan tout laverite. Ou menm, si w pa devlope yon relasyon avèk Bondye, sa se zafè k gade w. Si se sou moun w ap tann pou ki di w laverite, ou menm ou pa chache Bondye pou tèt pa w, nan tan sa n ap viv la, pandan dèzane m gen legliz, pandan sa m wè k ap pase anndan legliz, sa m wè nèg ap fè moun fè tenten, m wè moun, nèg, lè predikatè, lè swadizan predikatè, lè swadizan pastè, lè swadizan pwofèt ap fè moun fè tenten, m wè ap fè moun fè anndan legliz, ou menm si w pa louvri zye w, ou pa kale je w, w ap fè tenten, w ap pran tout sa w genyen, w ap pote l ba nèg la, epi ou menm ou rete nan mizè. Ou menm, nèg la genyen kòb nan men li, l ap fonksyone ak fanmi li, paske lè l mande tout ofrann, lè l mande gwo ofrann, gwo sesi, gwo ofrann, o sesi sela, si w te konn lapawòl de Dye, ou t ap wè Jezi geri yon pakèt moun, Jezi pa t janm mande vin pote yon ofrann espesyal, Jezi pa t janm mande di anvan m fè sa pou ou, fò w moutre Bondye ke w gen lafwa, fò w pote yon ofrann espesyal, yo bay ofrann yo tout non. Men Jezikri, nan ministè Jezikri, nan ansèyman Jezikri, m pa wè Jezikri te fè sa, nèg p ap vin fè m kwè li, e m pa wè apot yo, disip yo, m pa wè yo fè sa. Pòl ansanm avèk, dizon, ban m di Pyè ansanm avèk Jan, pandan y ap moute pou y al priye, yo jwenn Ene, Ene kouche atè a, nèg yo pa mande Ene, yo ta di, jodi a predikatè jodi a ap di Ene, a, ou menm ki gen yon moun ki malad, pote yon ofrann espesyal pou Bondye ka delivre moun ou an. Men m wè Pyè ansanm avèk Jan, pandan y ap moute y al preche, alelouya, yo jwenn Ene, Ene kouche atè a, Ene pa ka mache, Ene ap gade yo, Ene panse se yon lajan, se yon ti kòb apot Pyè avèk Jan ta pral ba li, mesye yo di non m pa genyen, m pa gen lajan pou m ba ou, men sa m gen an m ap ba ou, o non de Jezi, leve mache, e alenstan menm, Ebyen Ene leve l mache. Men nèg yo pa t mande yon santim non. Jodi a menm jan bòkò ap mande mete kòb atè, bòkò ap mande gwo lajan, ebyen predikatè nan legliz tou ap mande fò w pote vini, fò w pote yon ofrann espesyal, se sa k pou ki fè Bondye tande w. Non! Se pa laverite mes frères et sœurs dans le Seigneur. Egzamine les Écritures, egzamine la parole de Dieu. Lòske yon predikatè ap vin pote yon seri de pawòl tèt anba ban nou, se pou nou konnen la parole de Dieu, pou nou wè sa Jezikri, tout mirak Jezikri te fè yo, tout mirak disip yo, apot yo te fè, pou nou wè yo pa t nan egzije moun, yo pa t nan fè moun fè sakrifis. Men quand vous ne comprenez pas la parole de Dieu, quand ou pa konnen la parole de Dieu, ebyen w ap fè tenten, nèg ap fè w fè tenten, y ap di w men sa Bondye vin di yo, Bondye vin pale avè w nan dòmi, Bondye te vin di yo sesi sela, epi kon yo pote l ba ou, ou menm ki pa li la parole de Dieu, ou menm ki pa gen konesans de la parole de Dieu, ebyen ou vin ap fè tenten. Men nou wè lè jwif a Bere, yo tande sa Pòl ap di a, yo tande meditasyon, yo tande predikasyon Pòl, yo kesyone pou yo konnen èske sa Pòl ap di a, si l vini de la parole de Dieu. Men jodi a gen yon pakèt moun ki sòt, ki nan legliz. Depi pastè di yo, depi mwen, e pa pou di m di w pa tande la parole de Dieu non. Wi, tande la parole de Dieu. E priye Bondye pou zye w louvri. Lòske w ap tande yon parole de Dieu, nèg la fè yon pakèt bri. Ou pa ka menm tande men w ap repete amèn. Non, fò w tande, fò w konprann. Lè w di amèn, se pou w konprann, pou w konnen sa se laverite. Wi, m dakò l, se laverite li ye. Men pa kite nèg ap vin fè w tenten. Pran le tan, lire la parole de Dieu, méditer sur la parole de Dieu e mande Lespri Bondye pou l kapab gide ou dans toute la vérité, mes frères et sœurs dans le Seigneur. Ke Bondye beni ou, n ap rankontre semèn pwochèn pou nou kapab, ebyen, kontinye ansanm avèk pwogram Legliz Jezi Kris la. Pwogram Legliz Jezi Kris la. Ebyen, m kwè si w ap tande Teos View, nou menm, nou pa vini pou nou vin plen tèt moun avèk anyen, men n ap mande w, fè efò, lire la parole de Dieu, méditer la parole de Dieu, anvan w aksepte kwakseswa. Ou konprann? Eseye lire la parole de Dieu, eseye medite pawòl la, epi mande Lespri Bondye pou l gide w, pou l ba w lespri de discernement pou w kapab disène, ebyen, ce qui est vrai et ce qui est faux. Ke Bondye beni w, n ap rankontre semèn pwochèn pou yon emisyon du même genre. Que Dieu vous bénisse. Allez en paix. Bye bye.